Frè a sè m yo, èske n tande nouvèl lan? 21 jiyè 2023, gen yon gwo mach devan La Mezon Blanch. M ta renmen w rele nimewo sa a, 1 800 509 1804. Lè w rele nimewo an, kite non w. Gon moun k ap rele w lan komite de sipò lan pou l ba w tout enfòmasyon, kote n ap soti, ki kote n prale, kote n ap rive, kòman bagay yo ye. Gon lòt jan ankò w kab fè. Ale lan sit sa a, haitianday7-21.com. San ou menm mach lan pa ka fèt, paske fòk nou pale a entènasyonal lan pou n di l ke nou menm Ayisyen, nou vle peyi nou chanje. E sa y ap fè pou nou yo, desizyon y ap pran yo pou nou yo, yo pa mache. So se lan men nou pou nou vin pale a entènasyonal lan, pou nou di yo zam k ap antre lan peyi an, sa pa kab fèt konsa. Alò, vin jwenn nou de 9 è a 5 è, n ap devan La Mezon Blanch e ou pa ka pa la. Mèsi anpil paske w ap la avèk nou pou sipòte gwo mach sa a devan La Mezon Blanch 21 jiyè 2023. A byento!